Dibre, kòman w ye la papa? M pa wè w menm non. Nèg ap kenbe. Mwen la, mwen la mèt Gregi, ou konnen. N ap goumen. Men mèt Gregi, jan m wè w fre la, ou sanble yon nèg k ap fè kòb. Fè kòb. Gen plizyè fason nèg kapab fè kòb, Dibre. Yon nèg kapab fè kòb, dabò, fasilman. Ou ka fè kòb difisilman. Ou ka fè kòb tou, ou ka ap travay pandan tout lavi w pa janm fè anyen jiskaske w mouri nan povrete. Kòman w eksplike sa, Mèt Gregi? Ebyen, se senp. Se senp wi, Dibre. Se senp. Nèg ki fè lajan difisil yo, se nèg k al pran pwen. Dyab la ka manje yo a nenpòt ki moman, fwa dyab la pran regleman. Nèg ki fè lajan difisil yo, se nèg ki asepte mentnan rantre nan asosyasyon malfetè, kidnaping, kriminèl, ap touye moun pou yo fè lajan. Sa se lajan difisil yo wi. Paske a nenpòt ki moman, yo ka viktim tou. Ou wè, sa wi lajan difisil yo ye. Gon lòt fason, on nèg ou kapab fè lajan difisil tou wi. Lè ou chwazi vyole lalwa, ou vin on hors la loi. Ou nan kòripsyon, ou nan vòl, ou nan fwod, ou pa fè sa pou fè a. Sa se yon lajan difisil, a nenpòt ki moman, lajistis ka mete lapat sou ou. Lajan sa yo se lajan difisil yo ye. Men, ou pa di m anyen non, Mèt Gregi. E kòman m kapab fè lajan fasil? Fè lajan fasil? Ebyen, monchè, ale la, fè yon kout paryaj, bang, paryaj pa m oubyen yon loto tonbe, epi gon boul ki tonbe sou ou, pop, ou fè yon kòb la. Se yon lajan fasil. Oubyen tou, oubyen tou, Dibre, oubyen tou, lajan fasil la tou, se lòske ou deklare tèt ou, ou se militan de lopozisyon politik. Imedyatman ou se militan de lopozisyon politik, rapidman, ou gon djòb ki tonbe la. Enben, yon mwa, 2 mwa, ou chanje kazak, figi w vin fre. Sa w tande a la, ou gentan gran nèg wi, tout bagay chanje pou ou. Paske ou se opozan, ou se opozan de lopozisyon politik. Politik se lajan fasil li ye an Ayiti. Men, ou ka ap goumen tankou w ap goumen pou fè ti kòb ou, ou ap travay di. Ou ka mouri dan la povrete, dan la mizè. Wè, ou p ap janm fè ni lajan fasil, ni lajan difisil. Sa se fè sosyal yo ye. Se konsa sa ye pa bò isi. Donk, lè w gade Mèt Greji, sa w wè m sanble la? Lajan fasil difisil oubyen yon moun k ap goumen pou fè lajan? Alò Mèt Greji sa papa. Menm moun nan. Ok. Di mwen m te kontan pale avè w. W a chwazi. M ale papa.